Panse pou yon lòt peyi, se pa yon bagay ki fasil, se pa yon bagay k ap janm fasil. Men, ou pa ka kite l konsa. Ou konnen reyalite a, ou konnen feblès peyi a, lè ke w planifye sosyete a, i bon pou ou, i bon pou fanmi w, w ap konnen ke ou te fè yon bagay pandan w te pase sou tè a. Yon bagay pou gwoup moun kote w t ap viv la, ki te itil yo. E, gen yon bagay tou, yn fwa w gentan fèt nan yon kote, l ap swiv ou tout kote w ye. Kèlkeswa peyi ou ta ye, ou deja konnen ke w Ayisyen, w Ayisyen nèt. Aprè m fin fè videyo sa yo, pral gen yon antèn ouvè, kote ke nou pral detaye w tout fòs e feblès peyi a. Kounye a ou menm ou pral gen tout ide kote feblès peyi a, kisa ki koz peyi a nan sitiyasyon li ye a, kisa yo planifye pou nou, ki moun ki planifye sa pou nou. Gen anpil bagay ki pral vini. Men pou le moman, gen de tèm de baz moun yo dwe konnen. Tèm de baz sa yo, m ap pataje yo ansanm avèk moun yo. E tou, pou kèlkeswa moun ki ta va apre nan yon pòs nan peyi a, paske nou konnen nan lòt peyi gen kritè pou nan seri de pòs, gon kritè an Ayiti, men kritè a li sèlman baze sou laj ak kèk ti nivo entelektyèl. Men nan lòt peyi yo, yo konn mande yon nivo minimòm entelektyèl pou moun nan gen. Gon lekòl espesifikman yo mande moun nan pou li pase. Paske pou fòk yo fòme w pou w ka fè yon planifikasyon pou peyi. Menm vi w pou w reyisi, fòk ou fè yon planifikasyon. Menm lè ou gen dwa pa ko twouve okenn resous ou dwe planifye. Paske planifikasyon an, se la w ap ka evalye feblès ak fòs vi w oubyen sitiyasyon kote w ye a, pou w wè ki pwogrè pou w fè. Imajine w, si peyi sa pa janm planifye, ou menm w ap viv ladan l, kisa w panse ou menm ou pral benefisye? Ou pral jis benefisye ou gon ti travay epi ou manje, ou dòmi tou sa. E, bon menm si w ta ap manje ou dòmi, men, sekirite pa w, èske l kontwole? Èske w gon pèsepsyon kote ke menm lè w fin fè tout sakrifis sa yo, èske w ap ka byen dòmi chak jou? Yo planifye pou nou distrè lespri nou nan bagay ki initil pou nou. Se sa k fè mwen menm m pa chwazi, pou le moman m pa chwazi kritike yon grenn moun m ap di se entèl, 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 entèl non. Se yon pakèt ki ye, m gen yon lè m ap pral bay detay sou sa, men se yon pakèt ki ye. Sa vle di ke kontribisyon chak moun nan sosyete a, i konte. Videyo sa si l enterese w, pataje l. Pwoblèm nou panse Ayiti gen an, nivo nou panse pwoblèm nan ye a, i pa sa vre. Yo fè nou kwè l nan nivo sa, l pa sa vre. An gwo, lè y ap pale, Ayiti gen anpil pwoblèm. Men, rezoud pwoblèm sa yo pa mande anpil bagay. Men, pou y rezoud, yonn nan bagay pèp la dwe konsyan avan. Paske, nan peyi a, yo manipile chak grenn moun ki nan peyi a. San eksepsyon. Tout manipile. Tout manipile. Tout san eksepsyon manipile. Tout. Gon lè m gen pou m pale sou yon nan yon videyo plis de sa, kote m ap esplike w chak grenn moun manipile. Chak grenn moun manipile. E lè sa ou pral konprann pi byen peyi a, ou pral di, oh! Hum! Ebyen se konsa l ye. E chak sa w wè k rive nan peyi a, negatif, ki pa bon pou peyi a, se yon bagay ki planifye epi pa bay rezilta pozitif. Men dan le ka kontrè, si ke w ap gade sitiyasyon an, kite l konsa. W ap fè tout vi w w ap strese. Pou le moman ou poko konsyan, men jou ke ou vin konsyan, ou pral di, oh! M ap prepare yon videyo pou sa, se pa kounye a, paske m gen yon kantite tèm pou pale de yo avan. Lè m fin pale de tèm yo, m pral antre nan nannan koze a. Salut, mwen menm se Wisney ACK Cherisme. Mwen se jiris, filozòf, politològ. Mwen se yon etidyan nan peyi Larisi. M ap etidye syans politik nan nivo mastè nan fakilte relasyon entènasyonal. Nou kreye chèn sa a pou nou pale w de yon lòt sosyete. Poukisa n ap pale w de yon lòt sosyete? Se paske nou wè ke sosyete ayisyèn nan, i poko planifye. I poko planifye pou i bay yon bon rezilta. Gen yon lòt gwoup moun ki planifye sosyete a pou bay sa nou wè k ap fèt la. Sa nou wè k ap fèt nan peyi a, se yon bagay ki byen planifye pou i fèt. Mwen menm, sou chèn sa, n ap pale w de yon lòt sosyete. Yon lòt sosyete kote ke n ap montre w kisa n ka fè e pou w ka aprann tou. E ou menm tou, si w ta va vin nan yon pòs nan peyi a, pou konnen kòman pou reyaji ak kòman pou pa reyaji. E tou, ou menm tou, si w ta va vin nan yon pòs, si w ap planifye sosyete a, w ap ka konnen kòman pou planifye. Tèm n ap pale de li jodi a, se eta, sitwayen, sitwayènte. Konsèp nan sitwayen an soti nan ansyen Grès. Tradui soti nan grèk, mo sitwayen an vle di abitan nan vil la. Sitwayen an se te moun ki te gen dwa pou yo vote. Yo te gason kliyan moun ki respektab. Moun ki rete nan pwovens aleka. Fanm ak esklav pa t gen estati sitwayen. Atitid modèn nan pou sitwayènte parèt nan diznevyèm syèk. Se lè sa fanm ak esklav te gen dwa pou yo vote. Nan kòmansman ventyèm syèk la, estati sitwayen an te bay non sèlman dwa, men tou obligasyon pou Leta. Yon sitwayen se yon moun ki lye ak Leta a pa lyen politik ak legal. Estati legal yon sitwayen pi wo pase sa apatrid yo ak etranje yo. Yon sitwayen gen yon gwo kantite dwa ak libète. Chak Leta ofri moun k ap viv sou tèritwa peyi a dwa ak libète fondamantal, lavi, travay. Men, se sitwayen sèlman ki gen dwa pou vote, pou yo okipe biwo piblik ak pou fè sèvis militè yo. Sitwayènte se yon kosyon politik ak legal ki estab ant Eta a ak moun ki gen dwa ak obligasyon. Sitwayènte enskri nan lwa fondamantal Eta a, Konstitisyon an. Leta pwoteje dwa ak libète sitwayen yo. Respè pou dwa yon sitwayen se devwa Leta. Menm jan dwa Leta vin devwa yon sitwayen. Rekritman se yon premye egzanp. Rekritman se yon devwa onorab nan chak sitwayen nan anpil peyi. Rekritman bay pou konfòmite avèk kondisyon sa yo. Enskripsyon militè. Preparasyon pou sèvis militè nan etablisman edikasyon. Konskripsyon pou sèvis militè. Pasaj nan sèvis militè. Rete nan twoup rezèv yo. Sibi fòmasyon militè pandan peryòd rete nan rezèv la. Pèman taks ak frè se responsabilite chak sitwayen nan Eta a. Dwa yo ak obligasyon nan kontribyab yo anrejistre nan kòd taks la. Kounye a la, nou gen kesyon pou ou. Pa bliye pataje avèk zanmi w, tout moun nèt pataje l. M panse se sa ke w ka fè, pataje l. E l ap itil, l ap itil ou, l ap itil mwen, l ap itil li, l ap itil yo, l ap itil nou. Ki kote konsèp sitwayen an parèt? Ki moun yo te rele sitwayen? Ki moun nan ansyen Grès ki te gen dwa vote? Ki moun ki sitwayen? Kisa sitwayènte ye? Ki lwa ki bay sitwayènte? Kisa ki konskripsyon? Kisa pèman taks